pastè a branche. Jezi, Jezi. Jezi, Jezi. Vini. Bondye beni w, Bondye beni w. Aswè a nou gen yon bèl tèm, yon bèl sijè, yon bèl pawòl nou pral di w. Men avan tou nou vle salye Sentespri ki pèmèt pou nou fè pwogram sa, ki toujou ba nou lavi, ki ba nou lasante, ki ba nou lapè, ki ba nou lajwa e ki ba nou bèl pitit nou. Aswè nou gen yon pitit fi m vin nan sal la. Bondye beni w sè Jemima. Bondye beni w. Kòman w ye? Byen. Byenveni nan pwogram nan. Amèn. Aswè nou gen sè Jemima avèk nou. Aswè nou pral pale de yon bèl tèm. Nou gen yon bèl tèm. Men avan tou nou fè tèm nan, kisa n ap di moun yo Jemima? N ap di moun yo pata? Pataje. Kisa n ap di ankò? Pataje. Pataje l. Monte. Monte, abòne l, epi levanjil ap preche. Sè Jemima priye pou nou, pou nou kapab kòmanse. Señor Jesús, gracias gracias por este día, por toda la familia, por toda la familia, por mi papi, por mi papi, por mi mami, por mi tío, por mi tío, por mi manito, por mi manito. Oremos, te pide, oremos, oremos, en el nombre en el nombre de Jesús. Amèn. Amèn. Bondye beni w, se te sè Jemima ki t ap fè priyè pou nou jodi a, pou sijè sa. Aswè a nou gen yon bèl sijè ki di, kòman pou kretyen viv. W ap ouvri Bib ou avèk mwen, se nan le liv 2 Pyè, premye, vèsè 4 o uityèm vèsè. Se konsa Bondye ban nou pwomès li yo ki gwo anpil, ki gen anpil valè, pou nou kapab patisipe nan sa Bondye ye a, pou nou kapab chache chape anba koripsyon ki nan lemonn, akoz move lanvi ki nan kè moun. Vèsè 5. Se poutèt sa, nou dwe fè tout sa nou kapab pou nou rete ak konfyans nou gen nan Bondye a. Bondye beni w. Dènyèman m t ap pale de yon sijè m te di, kòman pou kretyen viv. Tande byen, e sijè sa a sanble, men sèlman nou pa menm vèsè. M t ap pale, m t ap di ki diferans ki gen ant kretyen e payen? Ki diferans ki gen ant moun legliz a moun ki vin sèvi Bondye? Bondye beni w, Bondye beni w. Donk, kòm nou di se tas kafe cho espirityèl, pwogram nan se yon tas kafe cho espirityèl, fò n bwè ti kafe nou, pa vre Jemima? Donk, aswè a sijè a vrèman bèl. Donk, aswè a m pral ba ou kritè e sa n rele rezon oubyen n kapab di e kòz pou w sèvi Bondye. Kòz pou w viv pou Bondye. Apôtre Pyè ap pale la, l ap egzòte kretyen kòman pou nou viv. De nos jours, gen pastè, gen dyak, gen evanjelis, gen doktè, gen apot ki pa egzòte kretyen ankò. Yo achte figi moun. Piske moun nan ap bay gwo kòb legliz, li achte figi l, malgre l nan peche, malgre l nan plasaj, men piske l ap bay gwo kòb, yo oblije mete l devan. Se pa konsa kretyen dwe viv. Apot Pyè ap egzòte kretyen, l ap di yo konsa, amèn, nan vèsè, mete limyè a la dyak m pa wè ki, nan vèsè 5 lan, se poutèt sa nou dwe fè tout sa n kapab pou n rete konfyan ak konfyans nou gen nan Bondye a. Men, apa konfyans lan, se pou nou gen bon lekondwit. Tande byen, tande byen. Ou ka kwè nan Bondye, ou ka konn chante, ou ka konn adore, men si w pa gen bon kondwit, sa w ap fè a li an ven. Bondye beni w. Ou la avèk mwen? Legliz ou ka foul moun. Ou ka gen pil dyak nan legliz la. Men si w pa gen lekondwit, li la. Sa w ap fè a, li p ap itil ou anyen, dyak. Li p ap itil ou anyen. Enhen. Men apa konfyans nan Bondye, se pou n gen bon lekondwit. Apa bon lekondwit la, se pou nou gen konesans. Jodi a m gen anpil pwoblèm, frè Christophe. Gen moun k ap di m, o, mwen menm Bondye pa rele m al lekòl, e Bondye ap anseye mwen, Bondye ap fòme mwen. Non! Labib di sa la. Apa de bon kondwit ou genyen an, se pou gen konesans. Apa de priye ou konn priye a, se pou gen konesans. Apa de chante ou konn chante a, se pou gen konesans. Apa de adore ou konn adore a, se pou gen konesans. Jodi a, nou pran levanjil, nou, e pa levanjil ki sòt non, nou pran levanjil sòt nou menm. Ou pa konn ou di Bondye pral moutre w li. Nan kisa Bondye pral moutre w li a? Madan Jòj, Frè Kristòf. Se pou degaje w. Se pou degaje w pou w aprann li. Al lekòl. Èske w la? Se sa l di la, apa de bon konduit, ke mwen di. E pou n gen bon konesans. Apa de konesans lan, se pou n kontwole tèt nou. A! Gen moun ki tèlman kwè nan tèt yo, nan sa yo aprann, e yo vin fou. Gen moun ki menm di Bondye pa, ou ka sezi sa, sezi tande sa. Moun konn nan legliz, k ap kanpe, k ap di Bondye twò lan. Ou konn sa k fè sa? Yo pa kontwole tèt yo. Yo pa kontwole bouch yo. Yo pa kontwole vi yo. Yo pa gen bon konduit. Ou la avèk mwen, sè Jemima? Se pou yo gen bon konesans. Se kisa pou yo genyen? Bon konesans. Paske. On mosyon. E twa bagay, twa gwo zam m ap bezwen. M ap bezwen sajès, bon konprann, konesans. Men li, e pou gen sajès, bon konprann, konesans. Ou pa ka di m, ou vin legliz, ou pa, gade, Bib la nan men ou, w ap preche, ou pa konn li. Sa ka rive wi, sèvitè. Wi. Men, sa se Sentespri k fè sa. Sentespri p ap la pou toutan avè w. Ah, Bondye beni w. Ah, bon frè Josò di la. Depi w nan malpwòpwete, Sentespri ekate. Depi w nan ògèy, Sentespri ekate. Depi w nan pa m pi bon, Sentespri ekate. Se pou w gen sajès, bon konprann epi konesans. Epi? Konesans. Men la mwen di ak li, Apa de konesans, se pou nou kontwole tèt nou. Apa de kontwole tèt nou, se pou nou gen pasyans. Mezanmi, gade yon levanjil k ap preche la. Tèm mwen aswè a, jan pou kretyen viv. Apa de kontwole tèt nou, se pou n gen pasyans. Se pou n gen pasyans. Ou ka konn kontwole tèt ou, men se pou w gen pasyans. Depi w pa gen pasyans, w ap mache di Bondye lan. Ou poko kwaze moun ki di w Bondye twò lan, frè Christophe? Wi. M kwaze anpil deja, wi. Yo di Bondye lalin li, li mache dousman. Wi. Yo pa gen pasyans. Enhen. Apa de konesans, se pou gen pasyans. Apa de kontwole tèt ou, se pou gen pasyans. Jodi a gen anpil moun ki pa konn kontwole tèt yo. Ann ta bon ti analiz sou kontwole tèt la, li anpil. Ou la avèk mwen, frè Christophe? Li anpil paske m konnen nèt la pral, bagay la pral fini talè. Men, Apa de kontwole tèt nou, se pou n gen pasyans. Jodi a, moun nan di mwen menm, o, m pa abiye pou moun mwen menm. An? Moun nan nan lè k ap pran sentsèn, wi. O, mwen menm, kò m pou mwen, m fè sa m vle. Ki kote kò pou ou a? Ban m yon vèsè nan Bib la ki di m kò pou ou. Madan Jòj, ou la? Ban m yon vèsè, m ta renmen yon moun di m la, di m yon vèsè ki pou pwouve pou l di m, li di m kò l pou li. Pa gon kote ki ekri nan Bib la pou di kò pou. Labib di, kò w se tanp mwen. Èske w la? Bondye di kò w se tanp mwen. Ou pa ka di kò w pou fè sa w vle avè l. Ou poko, ou renmen avèk yon jèn gason, avèk yon jèn fi, ou ba l woule tèt tete w lè l vle. Kò pou ou. Se moun sa yo, apre 8 an, 5 an, lè yo pral marye, lè yo fin marye, si Bondye fè yo gras, li marye yo, ki pa ka gen pitit, ki ap vin, k ap mache nan tout mòn al dèyè pitit la wi. Se paske yo pa t kontwole tèt yo wi. E m toujou di sa, chak moun ki pa kontwole tèt ou, to ou ta, w ap peye l kanmenm, daprè la parole de Dieu. Ou la avè mwen, sè Jemima? W ap peye l kanmenm. Tout kretyen ki pa kontwole tèt yo, ki pa kontwole kò yo, ki pa kontwole lespri yo, y ap peye l kanmenm. Moun nan di w kò m pou mwen, m fè sa m vle avè l. Nan kisa kò pou ou a? Frè Christophe, kò pou ou? Non, kò m pou mwen. Ou pa ka fè sa w vle avè l. Kò m te pou mwen lontan. Men depi lè m pran Jezi, kò m pa pou mwen ankò. La parole de Dieu di konsa, depi w aksepte l kòm mèt e sovè, tout ou menm pou li. Wi. Hein? se pou nou gen pasyans, apre pasyans lan, se pou nou sèvi Bondye. Ou wè jis kilè l mande pou sèvi Bondye? Gade yon levanjil. Ah, frè Christophe, aksepte Bondye toudenkou an, ou poko janm nan sèvi Bondye non. Ou la avèk mwen? Aksepte Bondye toudenkou, ou poko janm nan sèvi Bondye. Se lè ou dakò pou obeyi, se lè w dakò pou gen pasyans, se lè w dakò pou gen konesans de la parole de Dieu, se lè w dakò pou gen lanmou, se lè w dakò pou rete kay Bondye, se lè sa w kay sèvi Bondye. Men tout tan ou poko dakò bagay sa yo, ou te mèt konvèti 50 fwa. Tankou talè m t al priye yon sèvitè, e pa vre frè Christophe? M kwè sa fè plizyè fwa l konvèti. Men l poko janm sèvi bon. Sèvi Bondye. Ou ka konvèti plizyè fwa mama, ou poko janm sèvi Bondye. Mwen menm men pitit mwen la, depi nan vant, m konsakre yo a Bondye. M gen de, yon gason, yon fi. Tout tan l lakay mwen, l ap aprann konn Bondye a. Lè l gran, li pral sèvi Bondye. Tande byen. Tout tan l lakay mwen, l ap aprann konn Bondye a. Lè l fin konn Bondye, li pral sèvi Bondye. Jodi a, moun yo gen yon bagay nan tèt yo. Y ap sèvi Bondye. Yo p ap sèvi Bondye vre. Gen pou n pati yon sijè pou sa. Ki diferans ki gen ant sèvi Bondye epi aksepte Bondye? Nou p ap sèvi Bondye. Nou nan manti. Gen pastè jiskaprezan ki p ap sèvi Bondye. Gen dyak ki p ap sèvi Bondye. Gen evanjelis ki p ap sèvi Bondye. Gen apot ki p ap sèvi Bondye. Ou la avèk mwen, frè Christophe? Wi. Men m toujou di w, pataje l. Pataje sa m ap di la. Ki p ap sèvi Bondye. Donk, se lè sa a, n ap, apre sèvi Bondye a, m pa wè m di w. Apre sèvi Bondye a, se pou nou gen renmen pou frè nou yo. Gade yon levanjil. Se pou nou gen renmen pou frè nou yo. Ou pa kab sèvi Bondye pou w rayi moun. E pa vre, mama? E pa vre? Ou pa kab sèvi Bondye pou w rayi moun. Jodi a, ma pitit fi m. M di Bondye mèsi paske l fè pitit fi m janm ye, pitit gason m janm ye. Toujou kè kontan, toujou griyen dan. Poukisa? Fò nou gen renmen nan kè nou. Kòman fè ou son lide ou toujou move, 4000 nan fon w? Kote lanmou an? Kote moun ki pral adrese w la? Lè 4000 nan fon w lan, moun ki ta vin adrese w la pè adrese w. Paske w move. Ou pa bay moun bò pou, o mwen m o mwen men karaktè, men fason m. Non, karaktè Kris la pa konsa. Karaktè ke pou Dye pou kè w toujou kontan. E Kris la di yon tan pou chak bagay. Men Kris di w, soyez dans, toujours dans la joie. Toujours dans la joie. Toujours dans la joie. Mwen renmen, mwen renmen lè se la parole de Dieu ki pale. Lè se, e sa m gon pwogram pou m fè, gen bagay ki evanjelik ki pa biblik, gen bagay ki ekri, men ki pa sot anwo. Ou la avèk mwen? Apre sèvi Bondye a, se pou nou renmen parèy nou yo. Apre renmen, apre renmen frè nou yo, se pou nou gen renmen ak tout moun. E la m te vle fini. Yon moun k ap sèvi Bondye, se pou l renmen tout moun. M pa gen dwa m ap renmen payen, m pa renmen kretyen, m pa renmen kretyen, m pa renmen payen. Se pou m renmen tout moun. Paske m ap sèvi bon. Jodi a, moun konn sèl bagay, o mwen menm, m p ap chita avèk yo. Labib pa di w chita avèk yo, Labib di w preche yo levanjil. M pral fini. Labib pa di w chita avè yo, manje avè yo, paske nan Sòm premye, li di, Heureux l'homme qui ne marche pas selon le conseil des méchants et qui ne s'assit pas en compagnie des moqueurs. K ap moke Bondye. Men, m ka sèvi yo. M ka itil yo. Antanke lidè. Sa k genyen? Ou pi plis ke yo? Ou pi plis ke ougan, frè Christophe? Ou menm k ap gade, ou pi plis ke madivin nan? Ou pi plis ke masisi a? Hein? Ou sa ou pa ka sèvi yo a? Reponn mwen non. Poutèt ou pastè ou p ap chita avè yo? Sa k gen la a? Gras la e pou ou sèlman l ye? Se pou ou Jezi sèlman te mouri? Li pa t mouri pou yo non. Reponn, ekri anba kòmant lan, epi w di m. Li pa t mouri pou yo. Yon pastè, li pa t mouri pou yo. Evanjelis yo. Donk aswè a se tèm sa m te pote pou nou, kòman pou nou viv, kòman pou nou sèvi Bondye. M sot rakonte w an rezime, premyeman ou bezwen gen sa yo rele, ou bezwen gen sa yo rele sajès, bon konprann epi konesans. Dezyèmman, apa de konesans, ou bezwen genyen bon konduit. Apa de bon konduit, Ou bezwen gen konn kontwole tèt ou. Yon kretyen, dèyè m ap pale yon sèvitè ki ta di w Labib di 1% d'alcool. Hein? Lè w sot nan 1% d'alcool, ou pran 10%. Lè w sot nan 10%, konbyen pousan ou pran la, frè Christophe? On galon. Ou pran on galon, wi. E lè w sot nan galon, ou pèdi tèt ou, wi. E Labib di la, se pou aprann kontwole. Kenbe, kenbe. Nou retounen, nou retounen, nou retounen. Jezi. Jezi, Jezi. Jezi, Jezi. Sè Jemima. Beni. Bondye beni w, nou retounen yon dezyèm fwa pou nou pale avèk ou ankò de kisa? Kòman pou kretyen viv. Nou sot pale talè, men kounye a m pral rezime pou ou an paske nou prèske fini. Nou te di w talè a, yon kretyen k ap viv pou Bondye, li dwe gen sa yo rele bon konprann. Amèn. Premye bagay li dwe gen, li dwe gen, premyèman, li dwe gen konfyans nan Bondye. Amèn. Dezyèm bagay li dwe gen, li dwe gen bon lekondit. Se pou nan zòn kote l rete a, se pou kote l nan kay la, se pou l gen bon lekondit. Se pou a madanm nan, a mari an, se pou l gen bon lekondit. Sa vle di konpòtman. Amèn. Twazyèm bagay li gen pou l gen konesans. Amèn. Apa de konesans lan, se pou l kontwole tèt li. Apa de kontwole tèt li a, amèn, tande byen, se pou l gen pasyans. Jodi a, moun legliz yo pa gen pasyans. Pastè pa gen pasyans, dyak pa gen pasyans, evanjelis pa gen pasyans, doktè pa gen, bon, donk yo pa gen pasyans. Nou gen pou n pale sou mo sa pwochènman. Apa de pasyans lan, se pou l gen sa yo rele sèvi Bondye. Se pou l sèvi Bondye. Apa de sèvi Bondye a, se pou li renmen frè l yo. Donk, yon kretyen dwe gen lanmou, yon kretyen dwe gen pasyans, yon kretyen dwe renmen Bondye, yon kretyen dwe renmen frè l yo. Apa de renmen frè l yo, li dwe renmen tout moun. Men mo a. Tout moun. Kisa? Tout moun. Tout moun. Se sa l di. M pa gen pou m ap rele m poutèt e manman m, poutèt frè Christophe e frè m li ye m renmen l pi plis ke yon lòt. Non! Madanm mwen e madanm mwen, m renmen l pi plis. Non! Alò lanmou lanmou familyal se yon lòt lanmou. Ou la avèk mwen? Men, se pou menm jan frè Christophe manje a, lè yon moun vin la, e pou l manje tou. Menm jan madanm mwen la, li bezwen yon bagay la, lè yon moun mande m, se pou m ba li tou. M pa pral ba li menm a entansyon madanm mwen. M pa pral ba li youn ki pi bèl ke madanm mwen. Men se pou m ba li. Paske Labib di, se pou m renmen frè m yo. Se pou m renmen tout moun. Anndan tout moun nan gen ènmi. Anndan tout moun nan gen moun ki pa konvèti. Anndan tout moun nan gen ougan. Anndan tout moun nan gen madivin. Yon madivin vin lakay ou, li mande w ti dlo pou ba li, e pou w ba li l. Ou pap ba li a entansyon renmen l. Ou la avèk mwen mama? Men se pou ba li l. Masisi ap pase nan zòn nan, li di w preche l levanjil, e pou w preche l levanjil. Ou pa pral preche levanjil a entansyon, menm lè l ap gade w, ou wè l ap gade bò dèyè w pou kouri non. E pou w preche l levanjil la. Bondye avè w. Lè se yon demon k anndan l. Oh mwen menm m pa pral, m pa pral pale, m pa pral nan pwostitiye, m pa pral preche levanjil. Si Bondye pa voye w. Si Bondye voye w, sa w ka fè? Hein dyab? Si Bondye voye w, sa w ka fè? Anyen. Ou pa sa k te rive Jonas? Bondye voye Jonas nan yon zòn, granmoun li moute l, frekan li moute l, ògèy li moute l, li chwazi pou l al nan lòt zòn. Li pran bato pou l al nan lòt zòn. Sa Bondye fè? Bondye fè yon gwo tanpèt. Pandan l nan bato a, nèg yo twouve bato a lou, yo pa wè kiyès yo lage nan lanmè a. Se misye wi papa. Li k mande pou yo lage ankò. Li k mande. Yo lage l wi papa. Lè yo lage misye papa. On gwo pwason, gwo balèn vale misye. Ou pa met tèt ou. Jan m t ap di talè a, kontwole tèt nou, jodi a moun di kòman e pou mwen m fè m ka renmen moun mwen vle. M ka moun, m ka bay moun jwe nan po devan m. Anben bay moun jwe nan po devan w non. To ou ta w ap regrèt li. E sa fè mwen menm Dye vin ouvri je m, Dye ban m yon revelasyon kounya. Sou tout moun ki bezwen pitit. Avan m priye pou pou fè pitit, m fè w konfese anvan. Lè ou te konn bay po devan w twòp a vagabon. Tete w ba yo woule yo twòp. Lè w wè yon lòt la menm fèk marye, li fèk gen pitit, ou gen pwoblèm. Ou pa gen ki valè tan l te pran. Ou pa gen si se pa yon Estè l te ye. Se yon Estè l te ye, li te ret lakay Bondye. Li pran mari, mari a pran l vyèj. Se dwa Bondye pou Bondye beni l. M gen egzanp madanm mwen, mwen menm. Madanm mwen, Bondye beni madanm mwen. Madanm mwen pa t gen yon vi vagabòn. Piske l pa t gen yon vi vagabòn, Bondye ba l bèl pitit li. Pandansetan mwen menm, doktè te di m pa t ap gen pitit. Èske w la? M te se yon Estè m pran. M pa pran yon Vasti. Se pou n aprann kontwole tèt nou, medam. Jèn gason, kontwole tèt nou. Donk jodi a, se sa m te pote pou nou. Se pou nou renmen tout moun. Se pou nou renmen tout moun. Se pa pou granmesi. Se pa pou granmesi nou konnen ki moun Jezi Kris Senyè nou an ye. Men, moun ki pa gen bagay sa yo nan yo, yo tankou yon avèg ki wè lwen, yo bliye Bondye te netwaye yo anba peche yo. Bondye beni w. Donk, se tout sa m te pote ba nou aswè a, pou n te kapab wè e pou n te kapab konprann, pou n te kapab konnen kòman pou kretyen viv. E pa sèlman al legliz, konvèti, ou batize, sa pa sifi sèlman pou Bondye. So, there is something whose name your style life. Your style life, that mean the way you are, kòman w ap viv. Style life ou. Style de vie w ap viv. Vin legliz la tout moun fè l. I was translating for a friend, he told that. He was talking about that. He said that. M t ap tradui pou yon zanmi, l te di sa. Vi espirityèl la, tout moun fè l. Se sa m fè la. M monte sou rezo sosyal, m preche, m al legliz, m preche. Men stil de vi m ap viv la, stil de vi w ap viv la, èske Bondye pran plezi ladan l? Èske w renmen moun? Èske w sèvi moun? Èske w gen pasyans? Èske w gen konesans? Èske w gen lanmou? Senyè, mwen deklare ke tout moun ki t ap swiv videyo sa, ki pa t gen bagay sa yo, m deklare dans le nom de Jésus, se pou yo pran konsyans. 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 M deklare ou menm k ap gade m la kounye a, antre nan ou menm, retire move vi, retire sa k pa bon nan ou, antre nan ou menm, pran Kris, sèvi Kris, sèvi l tout bon, sèvi l tout bon, sèvi l tout bon. Lè sa, lè sa, lòske l va retounen, li va di w, Byenveni, bon e fidèl sèvitè, vini, ou te travay pou mwen. Vini, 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 vini! Vini nan bra papa w. M kontan m te avèk ou. Se te zanmi w, Evanjelis Jòj Valentin, depi Repiblik Dominikèn, ki toujou pataje videyo. E m ap mande w avan m ale, pataje l, pataje l, pataje l avèk moun ki poko gen Jezi. Pataje l avèk moun ki konvèti, men ki potko kab sèvi Bondye. Paske jodi a m ba w kisa k genyen pou w sèvi Bondye. Pwochènman m pral pale de yon lòt videyo. Èske nou dwe sèvi Bondye jan nou ye a? Wi ou non? Ke Bondye beni w. Se te zanmi w frè Jòj.